Bonswa, non m se Robenson. E premye bagay ke m ap mande nou, subscribe sou channel lan ki rele subscribe, tou subscribe lan bon tou. Ou di subscribe, ou gentan konprann. Subscribe sou channel lan, e ki se Pirou Production. Bay videyo a yon like epi ban m kòmantè w. Ban m kòmantè w epi share, pataje l. Si w pa konn sa k rele share la, ou ka panse se kreyòl m ap pale, bon pataje l, pataje l bay zanmi w. E donk, se yon ti emisyon ke nou fè vin ansanm avè l, ki rele Èske sa rive w? Donk chak jou, chak 2 jou n ap moute yon videyo. N ap chwazi yon grenn moun ki n ap poze 10 kesyon. E 10 kesyon sa ke nou pral poze l lan, li dwe reponn avèk senserite. Poukisa? Paske 10 kesyon sa ke n ap poze l lan, se kesyon de, jan m te ka di sa. Nou konn sa n ap poze a. Nou konn ki kesyon n ap poze. Ok? Donk, san pale anpil bagay pou m di, pa. Bonswa tout moun. Nou gen deja konnen ki emisyon li ye deja, Èske sa rive w? Nou sonje, nan premye epizòd, nan premye epizòd, nan premye epizòd e show lan, se te Gerson ki t ap poze n kesyon. Jodi a, se tou pa Gerson. Donk, ou menm ki ap share, ou menm ki ap kòmante, toujou kontinye kòmante paske se kounya emisyon an fèk kòmanse. Donk, san pli tade, nou pral kòmanse avèk Gerson. Nou pa konn si Gerson gen yon bagay ke l ap di anvan l kòmanse. Èske kè w p ap sote, Gerson? Non. Kè w p ap sote? Non. Ou prè pou tout kesyon yo? Alèz. Donk, e, kòm li di l prè pou tout kesyon yo, nou pral pati avèk premye kesyon ke nou gen pou Gerson aprè midi an. Gerson, èske w santi w prè? Wi. Ok. An 14 fevriye 2019, gon fanm ki te kite w. 14 fevriye 2019. E nan 15 fevriye, e li fè w yon wont. E kisa ki te vin pase sa k fè ti fanm sa te kite w? E poukisa l te fè w wont lan? Ann ale. Depi w bay manti, n ap wont. Ou vle m repete kesyon an pou ou? Wi, repete l ankò. Ok. 14 fevriye 2019, gen yon ti fanm ki te kite w. M gen non ti fanm nan tout ba ak tout rezon, m konn pou ki rezon sa fè l te kite w. Sonje emisyon sa se pou bay tout verite. Tande sa m di w la, donk. Yon ti fanm ki te kite w 14 fevriye 2019, e nan 15 fevriye, nan demen, ki se te 15 fevriye, li te fè w wont. Poukisa li te fè w wont la? Esplike nou, bay tout rezon poukisa li te fè w wont la e poukisa li te kite w la. Ann ale. M gen repons, m gen tout bagay. Ann ale. Ok, ou kòmanse pou mwen, m bay. Pa kriye non. Non, bon, non, monchè. Kesyon sa pa fin bon, li pa fin bon non. Sa pa fin bon. Li pa fin bon? Non. Ti fi an, ti fi an sa ki ta rive ki pase, nou te rive pa ansanm ankò. Sa koz ti fi an, li t al andeyò, lè l vini ankò. Lè l vini, n aprè kèk semèn konsa, m te rete bò lakay m achte yon bagay. Lè m pran move konsa, m kontak ti fi an. Fanm, m te avèk yon zanmi m tou, zanmi m nan di m entèl, kounye a, m di pa gen pwoblèm. Kounye a, m rele ti fi an, ti fi an vin kote nou konsa, pale nòmal, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Lè n ap pale konsa, epi m wè twa nèg. Men nan 3 nèg lan, yon sèl ki renmen ak tifi an. Ok. 3 nèg la rive, li vini. Nèg la rele tifi an, li pa, li tou ap pale ak tifi an devan m kounya. A nèg la zanmi m te ye a, m al kot zanmi an. Zanmi an di m, yo men m pa konprann sa k ap fèt la la non. M di ba, ni mwen tou m pa konprann. Misye di, misye di anben sa lage pou nou pa. M di pa m pa chache tifi an la non. Lè n rive anba a, nou tou ap pale, n ap pale, n ap di se pa yon bagay fè pase konsa. Men, nèg tifi an te gentan renmen se andeyò li te gentan jwenn a nèg lan. Men aprè bagay la nou te rive ansanm ankò. Ok. E 15 fevriye, donk ou rakonte m yon istwa la, ok. Bon, ou k ap touche pwen sa. Men, e nan demen se lè l te vin fè w wont. Kijan li fè fè w wont lan? Si te fè m wont, m pa sonje, men m pa sonje wont sa. Ok. Èske ou vle bay yon ti verite, yon ti bagay? Bay verite. Ou vle m touche w? Gen, selon enfòmasyon de bòn sous, tifi an te kite w, plis pou rezon sa fè l te kite w paske li te fè w kado yon chèn, ou pa t vle di l mèsi. Sa w ka di de sa? Èske se verite m bay? Si se verite m bay, di tout. Non, tande, sa k fè m pa t di l mèsi an menm, nenpòt nèg kapab di l mèsi tou. E pa li ki te pot chèn nan ban mwen. Li vin a chèn nan, li bay yon moun ban mwen, men e pa li ki te pote l ban mwen menm. Kòm m t al fè jwenn li pou m di l mèsi la ankò. Kouraj avè l. Li pa pote l, e pa li ki pot chenn nan ban m. Ou jwenn li a de. Si se li ki te pote l, la m te ka, m t ap tou pale ansanm avè l. M t ap remèsye pou jès l fè a. Men l pote an, èske m ka di moun nan mèsi? Non. Ok. Selon enfòmasyon de bòn sous ke m jwenn tou, yo di tifi a kite w nan jodi, nan demen si Dye vle l gon lòt nèg. Èske se vre? E wont lan, èske se vre? Èske se vre? Ti a, tout lè l te ansanm avè m lan, te toujou gen lòt nèg la, men m pa t dekouvri sa, men te toujou gen tout lè l te ansanm avè m nan, lè l t al andeyò a. Li t al andeyò, vini vini, li gentan gon nèg. Depi andeyò l kwaze a nèg. E, men, ok. Ann di w ap pale avèk yon fi, epi mennaj fi an li parèt, li pase men nan kou fi an, epi l al ansanm avè l. Ki jan w santi w? Èske sa te fèt vre? Selon enfòmasyon ke m chache, èske sa te fèt vre? Yeah, sa te fèt. Ki jan w te santi w nan moman sa? Èske w pa santi w anvi kriye? Non, mwen kriye. Non, nou pa kriye, monchè. Ou pa kriye? Nan pla tifi an, nèg la parèt, li pase, li rele l. Li pa nan mitan nou, non, vini. Li rele tifi an apa, tifi an di m tann li ap vini. Li al pale a nèg la, lòt zanmi m nan, lòt zanmi m nan konprann bagay la, li rele l mande m sa k fèt la. M di menm mwen m pa konprann. Konsa. Ok. Nan menm ane an, ok, nou dakò avèk misye, malgre gen kèk ti pati nou wè l ap bege, li ap swe anpil, e n ap mande w pwochèn fwa w vin nan emisyon an, vin avèk yon ti sèvyèt pou w kapab siye, siye swe w ap swe a, se di bon moun ap swe, se manti l ap bay, mwen la m p ap swe, m byen koul, verite mwen kon. Ebyen ok. Ok, m fè yon ti souke tèt mwen. M gentan konnen manti w ap bay. Ok. Dezyèm kesyon ke n gen pou, ke nou gen pou, ke nou gen pou, ke nou gen pou Gerson. Nan menm ane an, ou renmen ak yon tifi. Ok. Ou vle bay non premye tifi an non? W ap bay. W ap konsève non. Mwen, m pa bay non mwen, monchè. W ap bay non. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Moun sa m pa renmen kwaze yo. Ou pa bezwen kwaze yo ankò. Non, non. Ok. Nan menm ane an, ou renmen ak yon tifi ki rele tata tata, m p ap di non l, li vin kite w ankò. Poukisa? Ou menm, mande sa. Se pa, e pa kòmsi renmen m te renmen l. Ou pa t renmen l vre? Non. M pa t renmen l vre. Te jis ap, ou te jis ap trip avè l, ou konn ap pase? Non, e pa trip. M pa t renmen tifi an. Men kòm m te fè konesans ansanm avè l. Tifi an, lè l te vin, li vin bò lakay la. Li vin, pandan li vin bò lakay lan konsa, li gen fanmi, kouzen, kouzin, li vin bò lakay lan. Men nèg yo zanmi m yo ye. Kounye a, pandan li vin bò lakay lan, li vin wè yo, li vin wè nèg, kouzin yo, kouzin yo. Kounye a, pandan li vin wè m wè nèg, m wè tifi an. Tifi an ap gade m, m ap gade l. Kounye a, li genlè di kouzin yo, li renmen m. Kounye a, li te gen lòt zanmi ansanm avè m, nèg yo di, o wi, m pa gade l, m pa gade l nan je. Men depi lè sa, nèg yo di m, nèg yo pran sa kòm abitid, o fanm sa m pa ka renmen avè l menm ankò. La m ap grandi, m ap grandi, nèg yo di m pa ka renmen ak fanm nan, nèg yo toujou pran sa kòm defi. Kounye a nèg yo ok, pa gen pwoblèm. Kounye a, bon chans pou mwen, manzè te gen yon sè l, men sè a t ap fè, sè a t ap fè filo konsa, rete konsa. Gran sè wi, men li t ap fè filo byen rete konsa. Kounye a, sè a te vin arive vin pale avè m pou ti sè a. E lè konsa m te vin arive renmen ak manzè. Men e pa kòmsi yon fòk, e pa kòmsi renmen. E pa kòmsi renmen w te renmen. Men selon enfòmasyon de bòn sous ke m jwenn, yo di m konsa, se manzè ki te kite w. Èske se vre? Ya wè ki kite m monchè. E pa li ki te kite w. Sa vle di se ou ki te rann li te cheri nou pa ansanm ankò. Non. M ok, mwen m pa sonje kisa ki te pase antre nou, se pou nou pa ansanm. Ou pa sonje sa ki te pase antre nou. Brèf, e nou gen yon twazyèm kesyon, twazyèm kesyon pou ou. Twazyèm kesyon an se, ou pa renmen manje mayi avèk ble, poukisa? Paske m pa renmen l. Wi, fò gon rezon sa fè w pa renmen l. Ou jis rete ou pa renmen l. Pou mwen, m pa kòmsi m jis pa renmen l. Ok, nou dakò avè w. Jiska prezan nou dakò ansanm avè w. E menm jan tou m te ka di m pa manje diri, men m pa gon rezon sa fè m pa manje diri. Brèf. E Kisa w konsidere, ou gon kouzen w ki rele Samy, pa vre? Yeah. N ap viv nan menm kay depi piti, bagay sa. Kisa w konsidere li pou ou? Mon frè, mwen sa. Ok, m dakò. An 2019, ou t ap koze ak yon tifi, li pa t vle renmen ansanm avè w. E se poutèt tifi sa, Premye tifi ki sot poze kesyon nan, ki sot mande w nan dezyèm kesyon an, e tifi sa te arive kite w. Kijan w te santi w jou sa e sa k fè fanm sa pa t vle rete ansanm avè w? An 2019, w t ap koze yon lòt tifi, nan menm 2019, w t ap koze yon tifi, men pa t vle rete ansanm avè w. E se poutèt tifi ke m te poze nan dezyèm kesyon an, ke w pa t vle rete ansanm avè w. Sa k te fè sa? M pa sonje bagay sa. Ou pa sonje, ou pa sonje. Yo, kote enfòmasyon sa? M pa sonje. Ou pa sonje, kote m jwenn enfòmasyon sa yo? Yeah. Men m pa sonje. M pa sonje sa. M pa sonje sa te, sa, si li rive men m pa sonje. Donk, ou pa sonje, pa vre? Ou pa sonje. Pa gen pwoblèm. Donk, sizyèm kesyon ke nou gen pou ou, nou te nan 5. Sizyèm kesyon ke nou gen pou ou. Ou boule nan manje deja? Ki jan de boule? Boule kòmsi yo ba w manje ou tèlman grangou ou pa ka rete, ou al eseye pran ti bagay epi sa w tande a, manje a twò cho nan bouch ou, ou voye l jete. Hou! Yeah, pa, sa rive plizyè mwa. Sa vle di la ou gen sant nan ti bout nan bouch ou. Non monchè. Non, non. Èske w boule nan manje? Non, sa ka rive w boule nan manje ou pran bouch ou pa santi. Konbyen fwa ou boule nan manje? M pa kontwole. Ou pa kontwole, sa vle di anpil fwa, anpil fwa ou boule nan manje deja. M pa kontwole, m pa konn se pa anpil paske m pa kontwole. Men si w boule nan manje, si w boule nan manje deja, se paske, si w boule nan manje deja, bouch ou gon ti sant nan bouch. Non monchè. Brèf, ok, nou dakò ansanm avè w, malgre nou te ka fè tès lan pou ou, men ok. Senkyèm kesyon nou gen pou ou, tèt pano oubyen Samy, kiyès ou t ap chwazi? Kòman? Tèt pano oubyen Samy, kiyès ou t ap chwazi? Tèt pano oubyen Samy? Tèt pano oubyen Samy? Samy, paske se li m konnen. Ou konn kiyès ki tèt pano, pa vre? Yeah, yeah. Ah, ok, sa vle di w ap chwazi Samy. Ok! Ok, pa gen pwoblèm. Uityèm kesyon ke m gen pou ou. Ki premye bagay ou fè lè w leve, lè w fèk leve nan dòmi? Depi m fèk leve, e a douch mwen an fè. A douch mwen an fè. Ou pa konn pale nan tèt Samy defwa, ou pa konn anmède moun, ou pa konn fè vye tapaj defwa? Yeah, m konn fè sa, men sa pa fèt, li pa fèt souvan. Li pa fèt souvan, li fèt chak jou. Ah, li pa fèt souvan, men sa. Li pa fèt souvan, men fèt chak jou. Lè misye leve, moun ap bwè kafe, lè li pale sou kafe. Ou nan yon bagay. E pou di pou leve. E pou leve, hein? Depi lontan m pa fè bagay sa. Depi lontan w pa fè bagay la. Bon maten ou fè l. Bon, men bon, bon. Ou tande? Li leve pou misye al benyen, l kouche sou kabann nan ap bat kò l. Yeah, li vin goumen avè m. Oh. Wè li? Non, e li ki te vin chache w kont. E li ki te vin chache w kont, epi w te goumen avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Nevyèm kesyon nou gen pou ou. Nevyèm kesyon nou gen pou ou. Nevyèm kesyon, nevyèm kesyon, nevyèm kesyon. Poukisa ou renmen fanm blan? Se, poukisa ou pa renmen fanm blan? Se fanm nwa sèlman ou renmen. Fanm blan. Ban nou ti esplikasyon, ti jan long, ou konprann? Poukisa ou pa renmen fanm blan? Fanm nwa ou renmen. Poukisa? San m jis pa alèz avè yo. Kisa w santi lè w wè yo? M pa santi ankenn efè, men m jis kòmsi m pa renmen. Y ap pase. Men y ap pase. Y ap pase, m pa renmen yo. M pa rive jiske la. Ok, nou prale pou dizyèm kesyon an. Anvan m bay dizyèm kesyon an, m ta renmen nou subscribe, jan m te di nan intwo a deja, subscribe. Tout se menm krab la. Tout se menm krab la. Nou gentan konnen, m di subscribe, subscribe. Tout se menm krab la, nou gentan konprann. Subscribe sou chanèl la, sou chanèl ke videyo sa ap tonbe a, subscribe sou chanèl Be Good Production. Epi comment, share, fèmen bouch ou la. Epi comment, epi share. Dizyèm kesyon. Kounye a nou nan telefòn, pa vre? Epi ou pa gen ekspè pou show a. Brèf, tout sa pral nan videyo an tou. Anyways, dizyèm kesyon. Poukisa w pa ka fè, poukisa w pa ka fè 2 mwa ak yon fanm? Ann ale. Èske sa se rete dans le passé? Èske li still konsa, èske ou still pa ka fè 2 mwa avèk yon fanm? Nan pase sa te fè, wi jis nan pase te fè men m pa. Ou ta pa di jiska prezan? Non jiska prezan, non chè, jiska prezan. Kounye a ou ka fè, konbyen tan ou ka fè yon fanm jiska prezan? Hein? M ka fè yon bon tan avèl. Ou ka fè yon bon tan, ou ka fè 2 zan avèl yon fanm? Dezan men. Oh! Si dezan vle, m ap fè l. Men lontan, men lontan, m pa t ka fè l. Se lontan ou pa t ka fè l. Sa vle di ou pa ka fè 2 mwa. Kounye a, se vre m ap eseye fè l, men lontan m pa t ka fè l menm. Depi ou rive nan 2 mwa, pa 2 mwa. Kòmante madan gason. Ou gen madanm pa vre? M gen mennaj nan men. Brèf, nou rive nan fen emisyon an. Nou espere chak moun ki t ap gade, ou enjoy, epi ou pataje yon lòt fwa, epi ou kòmante, epi ou enskri sou chanèl lan. Epi pou chak fwa ke nou pral monte yon videyo, nou pral monte yon dezyèm epizòd. Donk, ou sot gade dezyèm epizòd show sa ki se Èske sa rive w? Nou sot gen Kelson ki se te ansanm avè nou. Donk, dezyèm moun ke nou pral pran se ap Frandy, ke nou pral gen 10 kesyon ke nou pral poze l. Men 10 kesyon sa, m ap poze 5 e Kelson ap poze 5 kesyon. Donk, make sure ke ou pataje epizòd sa, e like, epi kòmante, voye bay zanmi w. Ok? Donk. Instagram, Instagram. Al tcheke Gerson sou Instagram, René Gerson. Depi ou make René Gerson, w ap jwenn tout bagay. Izara. Tout videyo nèt. Izara, tout bagay. Kòman? Donk, mèsi. Kameraman nan, kameraman nan. Samy Montilmé.